papa, lè m fin, wè lè m fin montre w bagay sa yo la, ou gen malè w pa fè aksyon ou cho avè m. Kòman pou m pa fè aksyon men, e a kòb mwen w ap peye m? Men lè pa konn sa. Ki moun ki ta vle pèdi kòb la? Mwen konsa tou m pa ta vle pèdi nèg mwen an tou non. Antouka. Alo. Rejwenn ou? Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Ki kote? Ebyen oke, bebe, m ap vini. Kounya. Ah, ban m di w papa, Yo, apa pase kaka sou mwen, men, apa, gad on tenten, gad on tray, mesye. Gad on tenten, a manzè pase kaka sou mwen, manzè ale, mesye. Manzè pa pran m pou anyen menm non, men. Bonjou, Kenson. Bonjou, Tam. Kòman nou ye? Anfòm, e ou? Anfòm. Ou te oblije fè m pran tout tan sa a? Men ou te di m aprè ou te sòti, m oblije t al chanje m. Wi, m te di w pase kote Richard, m t al aranje cheve m. Ok, m prè. Bon, pa gen twòp pawòl pou m di w non. Tou senpleman m sonje lè nou te wè dènyè fwa, m sonje ke ou te di yon pawòl ke m pa t twò fin konprann. M ta anvi konnen si se yon menas oubyen kisa sa ye. Ey, pa di m ou rele m vin kote w. Se de bagay sa w vin pale m la? De kisa w panse m t ap pale? Pou kantite pawòl serye ou panse ou ka di m ki ka fè m byen, se sa menm ou chwazi di m? Men se sa ki enpòtan pou mwen nan moman an. M bezwen konnen, èske se menase w ap menase m aprè tout sa k fin pase yo? M di w yon bagay. M pa rete kwè pou m t ap menase w san ou pa konn pou ki rezon. Ou konn rezon an byen. E sesi, m pa gen menas m ap fè w ankò. Kòm ou di, se menas m t ap fè w, m pa gen sa pou ou ankò. Sèl sa m ka di w, si tout fwa ou anvi viv byen, se retounen jan w te ye a. Sa vle di ou kontinye ap menase m? M di w sa wi, m pa gen tan pou sa ankò. Kam, ban m di w yon bagay ki trè fò. Ou raple w ke se ou menm ki fè erè a, pa vre? Ou raple w ke se ou menm ki koz ke nou pa ansanm ankò? Ebyen poukisa ke ou pa admèt ke se ou menm ki koz? M panse ke si ke ou aksepte se ou menm ki te koz, m pa kwè ke ou oblije ap bay pwoblèm ankò met sou li. Ban m di w yon bagay. W ap vin di, oh se mwen menm ki fè erè, se mwen menm ki sesi, se mwen menm ki sela, se mwen menm ki di, se mwen menm ki dat. M ap di w sa byen. Èske w te la? Bon, se pa Kesou avèk Kam? M te kwè Kesou te di m li pa t ap pale ansanm avèk Kam. Bon, fò m kenbe la m ap tann Kesou fin pale ansanm avè l, pou l mande l sa l t ap di ansanm avè l. Jan w wè m di w la, m pa gen tan pou jan de bagay sa yo ankò. Jan w vle a, w a fè l. Humm! Manzè p ap janm chanje. Trè enpoli. Kòman w ye Kesou? M anfòm Nifka, kote w te ye? M te nan zòn nan la. Sa w ap fè nan zòn nan? Li bon m ye, m pa ka pase. Ok, se byen. Sa w ap fè la menm? M kanpe. Ou pa t gen moun avè w? Byen si. Ok. Ou pa rantre lakay ou? Lakay la m te ye. Men sa w te vin fè la menm? M te jis kanpe. Avèk kiyès? M oblije di w tou? Bon, sa w pa ka di m nan? M pa kwè ke se enpòtan. Bon, ou pa bezwen di m, fò m te wè kiyès. W ap espyone m? Kòman sa? E pa yon wout la ye? M pa ka pase, m ap pase m wè avèk yon moun senpleman. Lide m di m se Kam kanmenm. E pa lide w, se te Kam. Enben. Epi, m te kwè w te fè moun, ou te fè tout moun konnen ke w pa nan anyen ansanm avèk Kam. Sa pa vle di ke m nan yon bagay avèk li toujou non. Sa l t ap fè la? M pa ka pale ansanm avèk yon moun. Ok, Nefka. Se ke se yon pawòl ke m te bezwen pale ansanm avèk li. M te rele l pou l vin kote m pou m te ka pale avè l. Ki pawòl ki enpòtan konsa? Men m oblije ba ou tout vi prive m? Kòman sa, vi prive w? Bon, mwen ansanm avè l, li vi prive w. Bon, se sa enpe pèsonèl wi, m pa ta sipoze di w li. Se vre? Ebyen ok, kite sa non, kòman w pale di? Kòman w wè Maya pou mwen? Maya anfòm, m kwè l lakay la. Ok, men Maya ou fè sanblan avè l tou? Sanblan? Kòman sa? Ou toujou ansanm avèk Cam epi? Quelle idée Nifka? Ale non. Oh, poukisa w pouse m la? M pa pouse w non, tou senpleman w di w pral kot Maya, m di w pou ale. M ok, m pa gen anyen m ap di w non, sèl sa ke m ap di w, ou konnen ke m toujou renmen w, kòm m wè w pa ret sou sa, pa gen pwoblèm, m ale. Ou toujou nan bagay sa toujou? Ale non. Kòm m pa nan li a. Dakò Nifka. Ebyen m ale. Dakò. Nifka, la petite folle. Tèt chaje. Manmi! Manmi! Cheri! Men manje a. Baby, ou konnen W ap fin gade m avan se l fini, kòman l ye? Mwen konnen ou vrèman anfòm. Kenbe vès la. M pa sèlman pou m manje pou. Ok baby. Ah cheri, e pa w gon pase w pa pase. Se vre manmi. Oh, manmi, yo di sa wi, depi ke wap met pantalon se gason wè gon pase w pa pase, konnen madanm ou kap twonpe w. Sa w vle di m la, ou vle di m ap twonpe w? M pa di wap fè sa non manmi. Oh, se sa w vle di m wi. Non bebe m pa di w sa non men. Bon, gon lòt fanm nan lari a. Mwen pa gen yon lòt. Se sèl ou menm mwen genyen baby. Ok chérie. Se bat wap bat pou gen rezon. Menm abiye w pa ka abiye tèt ou pou kò w deja. M pa bezwen konn. Ok chéri ou fini. Ou vrèman anfòm. Mèsi manmi. Ann al pale non, kounya sa w bezwen. Ou pa vle, ou vle tou kanpe? Non manmi m ap chita wi. Ann pa chita non, chita pou nou pale. Paske kè m cho, m bezwen konn sa w ap di m nan. Pale avè m. Bon semèn sa, kè m kontan anpil. Se vre? Wi. Poukisa? Pou afeksyon ke ou ban m anndan. Mwen menm tou m santi m an jwa paske ou ban m ti tan m, tout sa ke mwen te bezwen nan ou menm yo pou le moman mwen jwenn yo. M santi m byen. E m pral fè plis efò toujou pou m gen plis tan pou ou. Se vre? Wi. M ap kontan papi. M ap vrèman kontan paske se sèl sa m te bezwen nan ou. Ban m tan m. Ban m tan pa m ke m gen bezwen. Sa k gen nan relasyon bee? Depi pa gen yon dyalòg, pa gen relasyon. Ok? E si yon jou ke m ta fè w yon bagay, anvan w reyaji kont mwen, chita pale avè m pito. Paske mwen ka fè w yon bagay, san m pa konnen, ki pa fè w plezi. Enben ok cheri, m pa gen pwoblèm. M ap fè sa. Di Obi, yon bagay ou fè k pa fè m plezi, papi. Epi mwen menm, m ap eseye konprann ou. Kounye a ou konn ki pi gwo pwoblèm mwen gen avè w? Je t'aime. Mwen osi papi. Men, manmi. Anben ou prale? Ou konnen ou prèske nan pale a, lè a prèske an reta. Pa gen pwoblèm chérie. Anben ok, bòn jounen papi. Ok pataje manmi. Dakò. Fè pridan wi pa. Pa gen pwoblèm non. Bon, madanm, m ap ba w. M la. M lakay mwen, apa w jwenn mwen jodi a? Men si m pa vin lakay ou, ou pral lakay mwen ou menm? Epi ou konnen tonton an vini, manman m se yon lòt. Tonton sa menm se baryè l vin mete? Ou pa t wè l te vin ak gwo malèt li? Li te vin ak gwo malèt li. Manman w ki reskonsab. Afè yo fè m pati pou kò m. Pa fè m fè w pati pou kò w. Poukwa? Ou wè la, si m konnen m te kite ti Vèmin nan ba w kalòt la wi. Vèmin, li ka peye kalòt. Li t ap ba ou l nèt wi. Li t ap ban mwen l nèt. Ou pale de sa, m te pale ansanm avèk Kesou wi. M pa konn sa ou t ap di. Ou wè menm. Wi, m te pale avèk Kesou aprè, ou konnen, se toujou konsa. Moun ka montre bouch yo nan koze moun ki renmen. Manman sa yo menm paske ou pa janm renmen an. Bon ou menm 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 nan ou pa janm jwenn yon moun ou renmen? De ki moun m renmen l ap pale m la? De ki moun ou renmen? Ou pran pòz ou pa konn anyen ou menm nan. Ki renmen sa? Kòman ki renmen sa? Gade m byen, pou wè si m se yon moun ki ka renmen. Imajine w, m tèlman mefyan. M pa fè pèsòn konfyans. E pou bèl timoun ou ye? Ah! E pou bèl timoun nan m gade m wè m al foure tèt mwen anba yon moun m pa menm renmen. Sa vle di ou pa janm jwenn yon moun ou renmen? Tout nèg deyò wa kisa y ap fè? Se blòf y ap mache bay wi, m pral foure tèt mwen anba youn nan yo. Mwen menm ou wè m se yon moun ki difficile à aimer, difficile à être aimé. Sa vle di, epi tou, pandan w ap di m sa la tou pitit, aprè lè m sòti a, m kwaze ak yon ti tonton pitit. Kòman ti tonton an? Se wè pou ta wè bagay sa. Pale m de li non mwen menm. Ou pèdi. Kòman m pèdi a? Ou pèdi.